Bonjou, bonswa tout moun. Mwen salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. M ap pwofite voye yon gwo kout salitasyon pou tout moun ki renmen swiv mwen yo, ki swiv chanèl mwen yo, swa sou YouTube, sou Facebook e menm TikTok. E trè byento m gen pou m tounen sou Instagram ankò, si gen moun ki mande m li. E sijè jounen jodi a, nou pral fè yon analiz. Nou pral fè yon analiz konsènan moun k ap preche moun, k ap di yo konsa ke lè yo gon pwoblèm, lè yon bagay pase yo, pou kèlkanswa rezon li te kapab ye, yo pa sipoze desann karaktè yo devan moun sa oubyen moun sa yo pou moun nan pa repwoche yo. Ann fè yon analiz mezanmi. Kèlkanswa moun li te kapab ye, kit ou fèt tou gran nèg, kit ou fèt tou malere, kit ou fèt manman w, papa w, fanmi w gen ase aktivite pou yo kapab pran swen w, pou yo jere w. Kèlkanswa jan sa ye, nou sipoze an mezi pou nou goumen, batay pou nou retire tout vye mantalite sa yo. Mantalite kote Ayisyen parèy nou yo fè nou konnen ke si nou gen yon pwoblèm, nou gen yon bagay ki rive nou, pou kèlkelanswa rezon, pou kèlkelanswa sa k rive a, nou sipoze wetire tèt nou pou kò nou. Non. Nan lavi pafwa, gen de bagay ki rive w nan lavi pafwa, e ou pran l kòm yon egzanp, men ou pa pran l pou di bon, entèl se repwochan, entèl se sesi, entèl se sela, m p ap fè sesi, m p ap fè sela. Èske nou konnen anpil fwa se nou menm ki bloke delivrans nou? Èske nou konnen anpil fwa se nou menm ki koz n ap soufri? Lavi a menm an jeneral, gen repwòch, gen tout bagay ladan l.